Non pa m, se pa nenpòt ki non. Se yon non lemonn antye respekte. Pèp ayisyen, m tou denonse yon depite ameriken k ap atake Moïse Jean Charles. Depite sa a, Moïse Jean Charles, yon ansyen majistra, yon konseye prezidan, yon kandida ki te eli kòm senatè de la Repiblik, yon Moïse Jean Charles ki te kandida a la prezidans. Liy pa m, se pa vyolans, men y ap fòse nou nan vyolans. Liy pa m, se demokrasi atravè eleksyon ki pral fèt yo, pou n al nan eleksyon pou nou kapab pran pouvwa a, pou n chanje peyi a e pou n pale avèk tout moun, ikonpri Lèzetazini. Pèp ayisyen, m ap repete l ankò, Moïse Jean Charles pa enplike nan afè dwòg. Moïse Jean Charles pa enplike nan lajan ona, nan fon Petro Caribe. Nou pa vòlè lajan leta. Nou pa enplike tèt nou nan vyolans. Nou pa bay zam nan geto. Nou pa kolabore avèk moun ki gen zam. Nou menm, se atravè eleksyon n ap pran pouvwa pou n retire peyi a nan sa l ye la jodi a. Pèp ayisyen, nou te panse gwo peyi yo te renmen demokrasi, men se pa vre. M fè tout sa m kapab pasifikman pou nou sove peyi an. M dekouvri sa k pase nan caricom nan, sanble yo vle yon gè sivil nan peyi Dayiti. Men, nou gen matirite politik, nou p ap kite sa rive. E m vin sèmante devan laprès, pale, ekri, televize, entènot nou yo, medya an liy yo, m vin di nou, n ap pran desten peyi nou an men e n ap antann nou ak tout lòt lidè pou se nou menm ki fè platfòm nou kreye an, konsèy nou kreye an, li avanse. Kidonk, se t on plezi maten an pou m te salye entènot nou yo, ni sa ki isi, ni sa ki lòt bò. E m wè kèk moun ap rele m, ap di Moïse Jean Charles, sa w pral fè avèk koze caricom nan? Se vre! Li t ap ban m ministè. Se vre, li t ap ban m direksyon jeneral. M t ap gen dwàn, m t ap gen APN, m t ap gen ministè finans. Men, diyite nou pi fò pase avantaj pèsonèl yo. Peyi nou pi enpòtan, pèp nou pi enpòtan pase avantaj pèsonèl yo. M te wont lè yon seri de moun ap rele m, O Moyiz, kisa w ap fè? E pa m tande gon lis ki deyò. Pèp ayisyen, moun sa yo, m gade feblès yo. M gentan wè se esklav mantal. Paske m pa kwè yo te ka rele nou Moyiz Janchal, pitit Desalin, pou n ta antre.